Bonjou tout moun, byenvini. N ap kòmanse nouvèl la jodi a avèk 3 mo ki kòmanse e ki kontinye ap kraze ane 2020 an. Premye mo a se Lachin, dezyèm nan se kowonaviris, e twazyèm mo a, byen nan tout final ane a, se kandida. N ap kòmanse ak devlopman nouvèl la. Depi pandemi sa kòmanse, nou poko wè pòv yo pran lari al kraze brize koz grangou. Men, nou remake gen yon pakèt politisyen ki pran lari an k ap kraze brize pou bandi yo. Chen Fresh anonse yon fen nan alyans li menm ak Blaze One lan. Yon enfòmasyon ki choke yon pakèt moun koz yo pa t konnen si Chen Fresh te siyen Blaze One. Amerikèn envite tout kouch nan popilasyon an pou ale nan eleksyon. Men, anbasad amerikèn, èske se pa ou menm ki t ap fè kanpay dènyèman pou nou tout te rete lakay nou nan epidemi an? Epi, e kandida sa yo ki depi 4 an te an karantèn nan? Epi nan kesyon ekonomi ak finans, dola ameriken an desann, wi se vre. Men, pri manje yo toujou poko ka desann. Èske w janm poze tèt ou kesyon si madan Sara yo te deside chita lakay yo tou? Nan peyi lòt bò dlo tankou Etazini, yo mete foto vòlè yo epi yo ekri Wanted. Men an Ayiti, domaj, yo mete foto vòlè yo epi yo ekri vote.